N ap big up James Lienel John ki te kòmante nan dènye videyo nou te lage a, men nèg yo mande m kèk kesyon yo ka itilize pou yo kòmanse konvèsasyon a yon ti fanm menn. Yeah, se trè enpòtan baz, m p ap ba n manti mesye, sa se yon bèl kesyon n poze la paske se pa sèlman avèk yon bwa sali, kòman w ye, èske w anfòm, bagay sa yo, se pa nan sans sa ou ka kòmanse konvèsasyon a yon fanm sèlman menn. Ou ka itilize kesyon tou pou kòmanse konvèsasyon. E sa k fè byen rapid mesye m pral ba n kèk ti kesyon la ou ka itilize pou kòmanse konvèsasyon a yon ti fanm menn. N ap big up chak grenn nèg ki toujou ap kòmante anba videyo nou yo menn. M ap tou di n sa ti mesye, m toujou sote yon grenn jou pou m lage videyo. Men nan grenn jou m sote a m ap toujou lage yon short videyo menn. Lòske n wè notifikasyon short videyo yo monte, toujou gade yo paske short yo pa dire menn. Petèt yo ka dire yon 30, 40 segonn, yon bagay konsa. Like yo, kòmante anba yo tou. Pran yon ti tan gade yo baz, se trè enpòtan. M ap di n, si n gen kesyon, kontinye poze nan kòmantè, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè, se Instagram li ye menn. Byen rapid ann ale. Gade baz, pran yon ti tan tou piti like videyo a. Yeah, di nenpòt sa w vle nan kòmantè yo menn. Epi, si w poko abòne, fè sa kounya, aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo menn. Ann ale byen rapid baz. Jan m di w la menn, se plis ke enpòtan lòske w ap kòmanse konvèsasyon a yon ti fanm, ou ka kòmanse l avèk yon seri de kesyon. Kesyon sa yo, yo yon jan funny, yo yon jan kòmsi parèt biza nan zye fanm nan, e m p ap ba w manti, sa ap atire l anpil baz, paske an 2024, medam yo atire pa bagay kòmsi ki biza anpil menn. Yeah, se plis ke enpòtan, e sa k fè m ap di w sa baz. Jan de fanm ou ka poze yon kesyon konsa menn, se yon fanm ou gentan kòmanse pale avè l deja. Si se yon fanm ou pral pale pou premyè fwa, ou pa bezwen itilize kesyon sa. Men si se yon fanm ou abitye pale deja, ou konn fè ti dyalòg avè l deja menn, li konnen w deja, bagay sa yo. Ann di pa egzanp, ti fanm nan rele Julie menn. Yeah, ou ka just poze l yon kesyon konsa, ou ka di l. M tèlman santi m anvi pale a ti fanm ki rele Julie a. Se kòmsi m te swaf dlo wi. Ou ka fè m pale avè l silteplè? Loll. Yeah, voye yon ti mesaj konsa, jan w wè m di w la menn, bay ti fanm nan, m garanti w sa ap epate l anpil, menm lè w ta wè l pran ti tan pou l reponn ou baz. Yo, pa enkyete w menn, pawòl la se antre l ap antre nan zizye fanm nan, se antre l ap antre nan nannan l avan ke l reponn ou. E m p ap ba w manti, l ap gon pouse nan li menm k ap fè l pa ka pa reponn ou baz. E lòske l pral reponn ou, a note ke lè w poze l kesyon an baz, toujou tyen aske w mete yon ti loll dèyè pawòl la menn pou montre l ke sa w di a w pa fin twò serye ladan l, men kanmenm l ap santi ke w anvi pale ansanm avè l menn. E m p ap ba w manti, sa gon sans de l'humour k ap degaje ladan l menn, ki sedwizan anpil anpil baz. Yeah, e lòske l reponn ou, nenpòt jan l reponn ou an, jan m di w la baz, pa bliye se ou menm k ap kòmande konvèsasyon an, se ou menm k ap mennen konvèsasyon an kote w vle l la menn. Yeah, se toujou tyen aske kòmsi pou pale l de jounen l ansanm avè l, de kòman jounen l te ye. Depi w te kòmanse avèk yon bagay biza menn, ou pa ka plede di fanm nan bagay biza, biza yo nèt menn. Toujou kòmsi pou yon moman, konprann, pou pale bagay serye tou. Paske tout sa w fè twòp baz, m p ap ba w manti, l ap rive yon degre l ap vin san gou nan men w baz. Se ou menm ou ka just mande l kòman jounen l te ye, èske l te souri, èske l te kontan pandan jounen an. Bagay sa yo, si l di w wi l te kontan, ou ka just di l, Waw, m se yon nèg ki gen lafwa anpil wi jan m ap gade a. Koz m te priye Bondye pou pase yon jounen ak kè kontan. Yow, m p ap ba w manti baz, fanm nan ap apresye sa anpil menn, e ou menm ou ka just ret byen serye pou di l sa. E m p ap ba w manti baz, fanm nan ap fè tout sa k depann de li pou l bay tout li menm nan konvèsasyon sa menn. M pa ka di w ki repons li pral ba ou egzat, men se si ke nenpòt repons li ba ou, toujou itilize repons li ba ou yo pou kontinye konvèsasyon ansanm avè l pou mennen l kote w vle l la, e toujou tyen aske pou fè bagay yo nan enterè w. Toujou di fanm nan yon seri de bagay pou fè l santi kè, konprann kisa w vle, kisa w ap chèche nan li, ou pa vin la kòmsi pou vin zanmi l, pou vin tankou frè l, tankou papa l menn, e pa biznis sa w vin jere baz. Mesye, m pa vle al twò long a videyo a menn, ou konprann, si n vle lòt bèl kesyon yo toujou menn, m p ap ba w manti, liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa e pou sa l egziste baz. Mesye, pafen sa n ap gade a la ki rele Vayan menn, yow! Kèlkeswa nèg ki se yon vrè jènjan ou sipoze gen pafen sa lakay ou. Ou sipoze posede yon pafen konsa menn. Ou pa ka jènjan, yon flannè bagay malè menn epi ou pa konn pafen orijinal sa e pa fake bagay nèg y ap fè cho deyò a pou montre w kòmsi bagay se bon pafen sesi sela alòske se fake non sa e bon bagay bon lò a m ap montre w la menn. Si w enterese pou achte yo baz ni liv la ni pafen an gade nan link sa w ap gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou wè yo. Klike sou li l ap mennen w dirèkteman kote pou al achte liv la. E si w klike sou link pafen an l ap mennen w kote pou al achte pafen an. Pafen an ap livre ba ou lakay ou baz. Se yon bagay konsa l ye menn. Si w itilize kòd pwomo KingLove509K menn y ap redwi sou pri w ap gade pafen an vann nan ba ou baz. Si se Ayiti w ye oubyen Sendomeng ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi ou ta bezwen jwenn liv la menn ou ka kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la m ap jere w alèz alèz menn.